annik ba l yon ti kòb. Lè m annik ba l ti kòb la, epi l ap plenyen, li di sa twò piti, li pa ka fè anyen. Epi misye ap veye l, l ap ba l kontwòl. Epi lè li rive nan mache a, li gen yon jwèt ki rele pike kole. Epi l ale, li rantre nan jwèt pike kole a. Epi l ale pou l fè l plis. Epi jwèt sa a, men kòman l ye, mè byeneme. Lè ou fè premye kou a, ou genyen, ou fè dezyèm nan, ou genyen. Epi se kontwòl li ap ba w, se mach yo ba w mach la devan. E jwè a, li konn ki jwèt l ap fè. Li gen teknik. I fò gen premye men, i fò gen dezyèm men an, e l konnen lè w gen dezyèm nan, w ap kontinye pou fè plis toujou. Epi, lè sa a, li fin mete ti sa l te genyen an, lè l wè l genyen, l al kanpe yon kote, l kontwole. Li wè ti sa mari l te ba l la, li vin plis. Pandan ke l plis, a, li di li pa ka rete konsa, fò l kontinye ap fè l plis toujou. Epi, l ale, li fè yon twazyèm kou, li pèdi, li fè yon katriyèm kou, li pèdi, li fè yon senkyèm, li pèdi, li fè yon sizyèm, li pèdi. Epi lè l gade, li wè ti sa k te nan men l la, li pa rete anyen ladan l ankò menm. Ebyen, se konsa gen anpil moun tou, yo la, yo la, y ap plenyen, y ap plenyen nan pye Bondye. Epi lè Kris vini, l ap pran moun ki pou li yo, l ale. Tout ti sa Bondye ba w, di l mèsi. Ou pa janm wè pou di l mèsi, konsa kò a p ap janm vini. W ap rete la jiskaske Kris retounen, epi l fè aparisyon l, epi w rete. Men, si w toujou sonje pou di Bondye mèsi, e w ap bay Bondye remèsiman, ebyen konsa, Bondye li menm, l ap wè sèvitè sa a, se yon sèvitè ki konsyan, se yon sèvitè ki konnen lè Bondye fè yon bagay pou li, kèlkeswa l te gwo, kèlkeswa l pa t gwo, men li toujou sonje pou l di Bondye mèsi. Men fò w konnen lapawòl, li lapawòl de Dye. Pandan ke w ap li la parole de Dieu, epi Bondye li menm nan amou li, l ap fè w konprann l'esprit de la lettre. L ap ba w l'esprit de la lettre, pandan ke l ba w l'esprit de la lettre, epi w ap ka konn sa ki byen ak sa ki mal. W ap ka konnen lòm pa ka pwoteje w, pwoteksyon lòm pa ka fè anyen. Sa ki fè, nan Sòm 91, vèsè premye, li di konsa, Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, ka di, se li menm ki tout defans mwen. E Moyiz kanpe, l ap fè yon deklarasyon nan Egzòd chapit 15, nan vèsè 11 la, li di, Senyè Bondye, kilès ki tankou w? Li di konsa, Senyè, ou se yon Bondye ki apa nèt, ou se yon Bondye pa gen tankou w, ou fè tout moun respekte w, li di, chapo ba pou ou. E Moyiz, antanke yon òm, yon sèvitè de Dye, ebyen l kanpe pou l kontanple la grandè de Dye. E ou menm, konbyen fwa ou kontanple la grandè de Dye? Konbyen fwa ou bay Bondye glwa nan moman difisil yo? Konbyen fwa ou di Bondye mèsi lè sa pa bon? Konbyen fwa w ap mande Bondye pwoteksyon l lè sa pa bon? Men, anpil kretyen, anpil moun legliz nojou, lè se lè sa bon. Woy! Mèsi Seyè! Mèsi Senyè! Ou merite glwa! Ou merite lwanj! Pa gen tankou w Senyè! Ou se Bondye reyèl! Ou se Bondye kapab! Ou se Bondye ki konn fè mèvèy! Men lè sa pa bon. Bondye pa konn separe mezanmi woo Bondye konn bay li pa konn separe gad on move Bondye mezanmi woo gade jan map pase grangou gade jan mezanmi m paka travay timoun yo paka al lekòl ayayayayayay mezanmi poukisa m te vin nan levanjil la menm mezanmi ayy Hein Ou wè nan ki eta ou ye? Si ou ta yonn konsa, wè, ou se tankou twazyèm sèvitè a ke Bondye te bay kòb la, epi li di, Mwen menm, nonm sa a, se yon nonm yo di, ki rekòlte kote l pa t simen, e mwen menm ki t ap mete ti kòb li a anba tè a, lè l vini l a pran l. Epi, Lè nonm nan vini, li di, gade jan ou se yon move sèvitè. Ebyen, bat pou Bondye pa modi w lè l vini. Bat pou Bondye pa di w, gade ou te fè tout tan w ap danse, se vre. Ou te fè tout tan w ap ban m glwa, se vre. Men gade, men se sa k mete w deyò nan wayòm mwen an. Wi, sa se ta wont wi, pou yon senp ti bagay ta mete w deyò nan wayòm Bondye a. A! Sa ta terib, mè byeneme. E sa ki fè, nan Sòm 95, vèsè premye, 2, e salmis la ap eksprime l yon fason, nan yon fason estrawòdinè, pou l di konsa, Vini non, ann fè lwanj Bondye, ann ba li glwa, ann louwe l, paske se sèl li menm k ap pwoteje nou, paske se sèl li menm ki te ka fè sa pou nou. Bon, mè byeneme, David tèlman ale lwen. Waw, David tèlman ale lwen nan remèsiman pou Bondye a. Bon, mesye, bon, David, li m pa kwè. E, nan moun k ap viv nos jou yo, m pa kwè David gen ran. M pa kwè nou ka jwenn yon David jounen jodi a, mesye. E, pandan ke David li menm, nan pakou David, lè David antre nan konsyans li, lè l ap panse de sa ke Bondye fè pou li, li di, Waw, m pa ka pa di Bondye mèsi. Epi li rantre la, l ap fè yon deklarasyon nan Sòm 103, vèsè premye 2 a, l al di, Kite m di Bondye mèsi, mwen pa dwe bliye tout byen ke l fè pou mwen yo. L al di konsa, Senyè ki pa tankou tout moun nan, kite m di l mèsi, mwen dwe toujou chonje sa l fè pou mwen. Hein? Pafwa mwen menm ansanm avè w, nou bliye sa Bondye fè pou nou. Lè moman difisil yo vini, men nou bliye. Men an nou pa bliye. Mwen ankouraje w, an nou toujou sonje, se Bondye ki Bondye. Se li menm ki te Bondye depi nan tan lontan. Se li ki Bondye kounye a, ni nan tan ki gen pou vini, p ap janm gen yon lòt. Wi. Wi. Tèm nan bèl anpil. Li di ann di Bondye mèsi paske se li menm sèl ki ka pwoteje nou an. Waw Bondye nou sa mè byeneme. Bondye nou sa bon anpil. Bondye nou sa pap janm lage nou. Li pa janm lage nou e li pap janm lage nou menm. E David avanse nan Sòm 104 la, vèsè premye 2 a ankò, li di, Wi, kite m di Senyè a mèsi, paske li fè anpil bèl bagay pou mwen. Waw, li di konsa, mwen pa ka pa, mwen pa ka bliye sa Bondye fè yo. E fò m chache kòman pou m remèsye Bondye. Waw! Sa bèl anpil mè byeneme. Lè mwen menm ansanm avèk ou, Bondye wè nou toujou sonje pou n remèsye l. Nou pa al kouche san n pa di Bondye mèsi. Nou pa kòmanse travay san nou pa di Bondye mèsi. Epi, kèlkeswa kote nou ye a, nou toujou sonje se pwoteksyon Bondye ki sou nou. Se li menm sèl ki ka pwoteje nou. Pafwa w ap viv nan yon ti kay, epi ou wè sa pa ka mache byen pou ou. Pandan ke ou wè sa pa ka mache byen pou ou, epi w al chèche fè yon bagay ki pa nan lavolonte Bondye, epi pou w kapab antre nan yon gwo chato, epi pandan ke ou fin antre nan gwo chato a, lespri w pa ka anpè, lè ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, men byenneme, pito w nan yon ti kote ki tou piti, epi pandan ou moute kabann nan ou fin lapriyè Bondye, epi dòmi pran w, ou dòmi jouk li jou, epi lè sa, zanj Bondye ap veye w. Men, nan moman sa yo, an nou toujou sonje pou n remèsye Bondye, menm ke lòm ap pran plezi yo, se vre, la, lè y ap gade bèl bagay, se vre, yo wè lanati bèl anpil, pandan ke yo wè lanati bèl, epi yo di, a, monchè, o, mesye, pafwa, gen moun ki konn souke tèt yo, ki di, monchè, gen yon Bondye, wi. Epi, e pafwa.